Bonjou guys, kòman nou ye? Jodi a m pran ti tan sa pou m vin pale nou de yon aplikasyon ki rele New Live Dance. Aplikasyon sa se yon aplikasyon k ap itil nou anpil a laveni, sitou pou les Haïtiens k ap viv Meksik, Brezil, Chili e an Ayiti e nan lòt peyi tou. Aplikasyon sa ap ede nou de manyè edikatif, ok. Se yon aplikasyon ke anndan grenn aplikasyon sa ou jwenn yon pakèt konteni anndan l. Sa vle di ke ou ka pran abònman pou gade seri ki menm jan avèk Netflix. Sèlman 30 dola ameriken pou 12 mwa. Ok, pou 1 an. Sèlman 30 dola ameriken. Ou menm k ap viv Ayiti, nou rann li pi fasil pou ou. Paske se yon konpayi ayisyen, ou gen aksè pou peye pa natcash e pa moncash. E ou menm k ap viv nan lòt peyi yo, ou gen aksè pou peye pa PayPal, pa nenpòt fason ke ou vle peye. Ok? Sèlman pou 12 mwa, ok, w ap gen yon full package. E w ap gen aksè pou gade videyo tou, videyo dans, etc. Anndan aplikasyon sa ou kapab fè rechèch. Li gen yon sistèm wobo ladan l ki kapab ede w ni lè ke w ap fè yon kalkil mantal oubyen w ap fè nenpòt rechèch. Menm si ke nenpòt nivo ke ou te ye a, ou mèt te nan inivèsite, ou mèt te etidyan klasik tou, sa vle di ke aplikasyon sa ap ede w, sitou pou pwofesè lekòl yo. Ok? M ta swete ke nou menm nou telechaje aplikasyon sa. Se yon aplikasyon k ap ede nou a laveni. Ok? E anndan aplikasyon sa tou, gen yon pati ladan ou ka pran radyo, tout radyo ou konnen nan tout mond lan nèt, tout nèt anndan aplikasyon. Ou ka gade TV sou li tou, lè gen match. Epi, e anndan aplikasyon sa, nou gen yon pati ladan, e lè ke ou santi ke ou yon ti jan gen pwoblèm avèk relasyon ke ou ye a, e anndan aplikasyon sa tou, gen e pote de konsèy ki baze sur relasyon amourez, amitye, etc., amikal, etc., ok? Sa vle di ke anndan grenn aplikasyon sa, nou gon pakèt package ladan, package ladan, e ou kapab jwe jwèt sou li, ou kapab gade videyo, e tout mizik ayisyen, tout mizik ayisyen, tout nèt anndan aplikasyon sa. E aplikasyon sa rele New Live Dance App. Ou menm ki ta renmen enstale aplikasyon sa, ou ta renmen antre nan sistèm nan, ou ta anrejistre, ekri m kounya. Ok, ekri m kounya, e nou gen aksè pou nou prive, pou nou DM mwen. Epi mwen menm, m ap fè swivi yo, paske se yon aplikasyon k ap ede nou anpil, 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 anpil. Ok, dakò. M konte sou sipò nou, se sèlman konsa ke nou kapab ede m, paske se mwen menm ki manadjè jeneral pou Ayiti antyè, ok? Sa vle di ke m konte sou sipò nou, se yon konpayi ayisyen, se konsa n ap kapab rive plis. E aplikasyon sa se yon aplikasyon ki kapab ede nou anpil, anpil, anpil. E m swete ke ou menm ou telechaje aplikasyon sa, paske aplikasyon sa ap ede w. Ciao.